Sa k gen la, patwon? Sa k ap fèt? Ah, apèn m ta prale la, e men. Ah, ki mirak? M konnen w pa konn chita nan baz. Se la menm pa jwenn moun men. Chita m chita la m ap tèks la, e men. Ah, monchè, w konnen m pa ka pa vin tcheke w men. Ya. Ah, ou konnen, tout bagay anfòm, nou poze nou. Ah, ou konnen, e nèg yo, yo pa bo bri? Monchè, m pa tande pran nouvèl nèg yo non, men. Bon, m panse w p ap vin la ankò, wi, men. Pa vini, monchè, baz, m ap manke baz mwen non, men. Pa manti non, nèg. Ah. Apre sa, lòt nèg yo menm, m pa wè yo, men. Wa ranbe jodi a pou nou wè nèg yo. Wi, monchè. Ya. E men lè ye la, nèg yo poko vini. Bon, n a kilè y ap vin ankò, men. Wè kilè ki nèg yo va vini, monchè. Ya, men n ap swiv. Ou konn nèg sa yo pa konn pa rive nan baz. Wi, monchè, se sa. Ya. Le Coco Records. Kiyès ki la ki ka di l pa konnen m? Nan wout siksè m wè tout vle mennen m. Rele m sou trap, timoun ap vibe, vin pran madanm ou paske l twò jennen m. Nan wout siksè, se la pou mennen m. M toujou fre, ou toujou chifone. W ap pale blòdè mal, se pou ti monnen. Ti monnen cha, ti monnen cha, w ap pale blòdè mal, se pou ti monnen. Soti bonè m antre ta tou. Pèse zòrèy m. Lè yo fin gen kòb menn, yo pa vle vini menn. Ou deja konnen jan Ayisyen ye menm. Oh, ti mesye, sa ki gen la, sa ki gen la, sa ki gen la, Kòman sa ye menm? Ranje kò nou, papa, ranje kò nou. Sa gen la menm, papa? Nou konnen m pa blo, mesye, m p ap trayi. Ou pa konprann? Se sa, se sa. Sa ki bon menm, mesye? N ap byen pase, 2022 antre la, n ap byen frape. Figi fennen, figi fennen. Figi fennen. Ou konnen 2022 a se ou pou fè kè nou kontan. Sa sanble nou pa pran anyen depi maten, mesye. Nèg pa pran anyen ditou. Anyen. Se ou menm ki bòs la, n ap tann ou vini, pa janm vini. Bon, nou konn se yon bòs m ye, avèk bòs kapab pa soufri, nou konn sa trè byen. Bòs la gen kòb vre. Sa e kat de kredi, m gen kòb sou li, men e sèl sa kòb likid m gen. Nou chak pran 100 goud nan sa. Ya, pa gen pwoblèm. On bòs pa jwèt non, men. Bon, ou konnen, on bòs pa jwèt, mesye. Ya. Antann nou pita, mesye. Wi, se sa, monchè. On bòs pa jwèt. E pou sa nou t ap tann mwen tou, mesye. Wi, monchè, ou konnen on bòs pa jwèt. Ya. Apre. Ou pa pran nouvèl Ti Dega? Wi, e Ti Dega vre menm. M pa wè misye menm nan baz la. M wè misye avan yè frè m. Menm rete li pa rete pale ansanm avè m non. Sa k pase? Misye achte yon Toyota Suzuki menm. Pa gen moun ki wè misye menm. Yon Toyota Suzuki? Wi, misye achte wi. Ebyen se sa k fè misye kite baz la menm. Non, misye p ap rete. Depi li pase, bon menm si li ta pase la li p ap rete. Depi li fin achte Suzuki Toyota sa pa gen moun ki wè l. Men se sa. Ban m di w bòs mwen. Yo di w konsa, Ayisyen toutan l avè w, toutan li raz menm jan avè w, men depi li rive yon milye li pa nan bay. Li rive yon milye, li ka manyen 50 goud, ou menm ki pa ka manyen l lan, li pa nan pran pa avè w. Ah bon, ou konn se konsa, e level gran nèg l ap chache, ou pa konprann menn. M te gentan di nou, nou pa nèg. Misye pase, li pase. Lontan nèg la te konn chita bwè avè nou manje, kounye a misye pa fè sa ankò. E m pa kwè yon nèg te ka nan baz la la epi pou li ta fè bon bagay konsa menn. M panse si te bon, li ta bon pou nou tout, paske se nou menm ki baz la. Non, nèg la pa konn bay sa frè m. Nèg sa e tankou politisyen yo ye. Valiz nan do m m ap fè pakou. Pa gade sou mwen pou fè tankou m. Manman m legliz la priye. Mwen nan pwogram m ap briye. Pil chèn nan kou m ap vire. Nego se konsa m vire. Flèch, flèch. Manman m legliz la priye. Mwen nan pwogram m ap briye. Pil chèn nan kou m ap vire. Nego se konsa m vire. Flèch, flèch, an. Mwen men vire avèk yon chèn nan pye. Yo tout bèl fanm men yo pa a pye. Yo pa a pye menm, yo pa a pye menm. Yo tout bèl fanm men yo pa a pye. M ap viv Pòdepè, yo panse m Pòtoprens. Pou jan m ap viv, yo panse m son ti prens. Son ti prens la, son ti prens la. Pou jan m ap viv, yo panse m son ti prens. M vin aranje tout sa k te gaye. Pòdepè gen twòp trapè egare. Trap kreyòl nan men. Bon, sa w konnen? Lage? Benson m p ap rete non. Ok, ale. Panelo, nou konnen mesye. Ya, pa gen pwoblèm. Se òm dafè m ye, m p ap rete. Tande papa. N ap pale pwoblèm, bòs la. Ok, Benson, pa gen danje. Nou konnen m p ap lage, m p ap janm trayi. On sèl bagay pa fè. On sèl bagay, si misye ban m rilib, m ap pran. Pa gen danje, monchè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ann fè ti kanpe, fè m fè m mal. Mwen menm tou nèg. Dèyè m fè m mal atè a wi men. Dèyè m fè m mal. Ann fè ti kanpe pito men. Ann fè ti kanpe. Sa gen. Ou pa wè. Yo di w lavi a se konsa l ye. Ou kwè nou menm jodi a k ap pase mizè nan baz tout jounen bagay. Si nigga, ki te pi mal pase nou vin gen ti machin te gen zokiki bagay, Toyota zokiki. Nou ka genyen tou menn. Nou ka genyen paske la sitiyasyon lavi a menn. Si ka genyen l vre men. Mwen m gen espwa sou misye paske yo konnen si misye genyen, on lè ka ban nou wilib. Sitou kwè n ap bezwen mache lòt semèn nan. Wilib, nan lè la. Bon rilib, di si nou te gen pran nou, rilib, rilib, sa rilib la te ye menm? Si nou gen pran nou yon lòt bagay. Mesye, mesye, sa n ap fè la mesye? Sa gen? Gade lega, lega, kote zokiki a? Hein? Lega, se pa zokiki a? Kote mwen la mesye? Gadon istwa. Ann ale non mesye, ann ale, moute la. Sou ki sa? Ann ale, pase. Ou pa prale? Sou kisa? Sou sa l ap pran wilib la ou menm? Talè, talè, talè. Mwen poko sezi. Se sa, se sa. Mwen, bagay se bon. Non, talè, talè. Ann serye. Nou pa zanmi m ankò? Sa k pase? Sa n ap fè la menm? Bon, m kontan wè nou kounye a, nou pral gad kòman figi n chaje grès, m di m ap ban nou woulib, nou pa dakò. Se ou gen zoukiki a?